Bonjou bonswa avèk tout fanatik nou yo, kòman nou ye, kòman nou ye, byenveni sou chanèl paw la, e yon gran remèsiman e mèsi bokou avèk tout ou menm ki abòne chanèl la, ki gade videyo, ki like, ki pataje, kòmante, e byenveni a ou menm kap gade videyo pou nou pou la premyè fwa sou chanèl Fed la. Donk mèsi, byenveni, byenveni kou nou pral wè ansanm les statistiques de la Tougache. Mezanmi nou konnen La Tougache se yon trè bèl feyton kap dewoule sou chanèl Wilmix Prod la. Yon trè bèl feyton e nou konnen La Tougache nan 64 yèm epizòd lan la e nou konnen madmwazèl e madmwazèl Carmen. Nou konnen madmwazèl Carmen e ki tap pèsiste Fred malgre li konnen Fred pral marye ansanm avèk Elvie, nou konnen li te rale yon kouto pou l te pike Fred. Konnen byen Carmen li menm li nan yon relasyon ansanm avèk Fred e konnen li te twonpe Fred avèk pwòp papa Fred. Se youn nan rezon ki te koz relasyon yo te kraze. Donk aprè Carmen te vin rale kouto a sou Elvie, Nou wè madmwazèl Maya ki te enpeche l tire kouto a sou mesyedam yo, donk nou wè Kamèn te vin ale e se nan menm moman an Frèd te vin pati dèyè l. Lè Frèd kwaze avèk Kamèn, donk nou wè kòman Kamèn t ap pale, t ap dyaloge, donk li vle fè Frèd konprann ke se lajalouzi, donk li pa yon move moun sètènman vre, se jalouzi ki te pouse l fè sa. Donk nou wè kòman l ap pale, Kamèn t ap pale, li desann li byen ba, li vle mande padon. Se pa yon padon pou yo kapab retounen ansanm, men se pou Frèd padone l pou sa l fè an, paske li rann kont ke li te separe Frèd avèk pwòp papa l. Li di donk li santi l mal, li santi l mal pou tout sa l fè Frèd yo, donk pou Frèd padone l. Li di okontrè li konnen byen Carmen li ansent pou Fred, Carmen ansent pou Fred, li fè Fred konnen donk li pap senpleman, li pap mande Fred padon an pou Fred kapab bal lajan pou l okipe timoun nan, men li vle fèl avèk tout senserite. Mezanmi èske Carmen sensè vre? Donk nou wè kòman lap pale, li jire, donk li dil serye, li vle pou Fred te bal yon galan. Donk Fred pat vle, li te mande Fred anbrase l pou Fred te, pou l te santi Fred te pa, pou l te santi Fred te padone l vre, men Fred pat anbrase l. Donk se menm moman nou wè Carmen t ap kriye mezanmi. Donk nou konnen se yon trè bèl feyton e se nan menm moman nou wè Gaby li menm, podyab Gaby li menm k al kwaze ansanm avèk Nia. Nou konnen Nia li menm ki se frè Bob. Nia ki se frè Bob, li kanpe madmwazèl Faby, l ap pale avèk Faby. Nou wè se menm moman an, l ap poze Faby, èske Faby se jistis se Faby ye? Donk, nou konnen Nia se te bon zanmi Faby, nou konn sa byen. Donk, nou wè Nia pran desizyon, li p ap mache avèk Faby ankò. Depi lè Faby fin bat frè l lan nan eta sa, Nia fè Faby konnen li te toujou prè pou li, men depi li fin bat frè l la nan eta sa, donk li pa anvi rete bò kote Faby ankò, paske li rann kont ke Faby se yon dyab an pèsòn. Mezanmi nou konnen Faby li menm li pa nan jwèt hein. Donk mezanmi se konsa ou wè Faby t ap di fanmi gason yo yo engra. Mezanmi donk lèse yon kòmantè anba videyo a, se sa k pral fè nou konnen, lèse kòmantè anba videyo a, pale, èske sètènman vre Faby gen rezon, èske Faby gen rezon pou l te bat Bob nan eta sa? Se nan menm moman an mezanmi, nou wè boul lò mezanmi, boul lò pran Bob, Bob ki ta pral pran yon ti dlo nan ti bokit li, nou wè yo kenbe Bob. Yo pran Bob ankò, yo pati avèk Bob ankò mezanmi, nou pa konnen ki sak pral pase Bob. Bob mele, Bob anraje mezanmi. Ebyen zanmi m yo, se te tout sa nou te vin pataje ansanm avèk ou. Toujou ret branche pou nou kapab toujou wè kontinite yo. E pa bliye, trè bèl feyton sa w ap jwenn li disponib sou chanèl Wilmix Prod lan. E se la w ap jwenn trè bèl feyton sa disponib. Pase al abòne e pataje videyo yo. Mèsi, se te Fed Banm Retou. Pase yon trè bòn fen jounen. N ap wè nan yon lòt videyo.